atis, kisa w fè atizan? Anpil liv ekri, anpil liv ap kontinye ekri, kesyon pou ede Ayiti sòti nan sa l ye la. Bonjou, bonswa Ayiti, se avèk anpil plèzi ke nou rejwenn nou. Kesyon pou pèmèt ke ou menm ou konnen tout sa k ap fèt nan mond lan e dekouvri tout moun k ap fè yon travay ki pozitif. Jodi a, aprè anpil tan ke nou pa wè sitou Gesner Geffrard, kisa ou fè pote yon lòt bagay pou ou. Nou pral resevwa yon ekriven, yon trè trè gran ekriven. Men avan ke nou resevwa l, pèmèt ke nou remèsye sponsò nou yo. Mèsi a ou menm ki sipòte nou. Mèsi a ou menm ki pataje chanèl la. E mèsi a chak grenn moun k ap kontinye kwè nan nou. Nou pa ka fè anpil tan, pale anpil fè kont. Ansanm, ann dekouvri Madam Lita Belliard. Madam Lita, bonswa. Kòman nou ye? Bonsoir, ça va bien. Trè trè byen. Oh wi. Trè trè byen, sa se si, se evidan. Sa peut aller. Sa peut aller. Non, non, Madam Lita, m panse ke ou ekri yon liv, kwake nou poko chwazi bay tit liv la, oubyen èske nou chwazi bay li avan? Ou mèt ba li. Tit liv la se byen Le Nord d'Haïti et la santé, un appel à l'action. Le Nord d'Haïti et la santé, un appel à l'action. Pandan ke w ap reflechi sou tit liv la, pèmèt ke m di Madam Lita an bon kreyòl. Madam Lita, kiyès ou ye? Kiyès ki Madam Lita? Mwen menm se yon moun Okap. Ok. M fèt Okap, papa m fèt Okap, manman m fèt Okap, granpapa m fèt Okap, granmanman m fèt Okap, donk tout rasin mwen la. Alors, mais j'habite depuis plus de 40 ans au Canada, plus spécifiquement dans la province de Québec, où mwen te etidye en service social. J'ai un bac en service social, une maîtrise en service social. J'ai travaillé davantage dans les milieux hospitaliers, men mwen pa fè anpil tan kòm pwofesyonèl an sèvis sosyal, mwen ale rapidman an jesyon. Donk, m ale an jesyon ospitalyè epi m ale nan un petit peu pou avoir, m gen yon vizyon plis makwo, paske aprè etid mwen sèvis sosyal, m al fè yon metriz an administrasyon piblik, pou ki fè m pèmèt mwen o nivo de yon direksyon du ministère de la Santé pou fè jesyon ospitalyè. Alò, se sa ke m fè. Alò, m pran retrèt mwen depi 5 an, e apati di moman ke m pran retrèt mwen, mwen deside travay pou Ayiti. E aktyèlman, mwen ap prezide yon fondasyon ki rele Fondasyon Alfred Belliard, ki la pou ede popilasyon Nò la. Ok, enteresan, trè trè bèl pakou. E m panse ke moun k ap gade show a kontan paske yo deja wè ke nou pral gen yon trè trè bèl show, ou se moun Okap e ou gen anviwon 40 an depi ke w ap viv Kanada, espesyalman Kebèk. E jodi a ou chwazi vin evre an Ayiti, chwazi rann sèvis a la popilasyon ayisyèn. Si m ta poze w premyè kesyon an, se ke rann sèvis a la popilasyon ayisyèn gen anpil fason ou ka fè l. Poukisa ke w chwazi fè l atravè lekriti? Kisa ki ensite w a fè l nan sans sa a? Ben, se yon fason pou mwen kite yon, pour que ce soit plus, c'est une pérennité ke m ap chèche. Ok, enteresan. Ok, pour que ce soit plus long, se pa yon aksyon dans l'immédiat epi ki fini tout de suite, men se yon aksyon pou moun ki prezan e osi pour le futur, pou ban nou des outils pou nou kapab ale pli lwen. Se pou sa ke mwen ekri liv la, jis pou m atenn plis moun ke posib. Ok. Gen yon bagay fòk ke m di w ke ki etone tout moun k ap gade videyo a la. Se lè ke ou di moun yo ke ou retrete. Moun yo wè aparaman se yon trè trè jèn dam ki la, ou di se yon moun ki apèn ap kòmanse karyè. Epi ou di ke ou retrete. Ebyen, pati sa a se yon trè bèl kesyon. Men mwen esplike l nan liv la, nan premye chapit la, pou m montre nou ke aktyèlman, se yon màn de retrete ye pou ede Ayiti devlope. Paske dans les années 70, fen ane 70, tout, fen ane, à la fin des années 60, tout ane 70 yo e debi 80, gen anpil depa ki fèt avèk la dictature, ke depa yo, moun yo kite pou yo ale, e se te des professionnels, des professeurs, médecins, ingénieurs, infirmières, et cetera, ki kite k al viv nan lòt peyi. Moun sa yo kounye a la, yo vin a la retrèt yo. Ou konn, e se de moun kankou mwen menm. Sa k rive, nan peyi etranje, gon estrikti ki di ke, antouka, o Kebèk, gon estrikti ki di ke depi w gen 90 an, si, lè laj ou plis nonb dane ke w travay, si sa fè 90 an, ou ka pran retrèt ou epi w ap gen 80 pousan de salè w. Ah la, enteresan. Donk sa vle di ke si w te kòmanse travay a 20 an, sa ba w, epi ou kontinye travay toultan, ou gen 35 an depi w ap travay, donk a 55 an, ou ka pran karyè, ou ka pran retrèt ou paske ou anfòm. E moun sa yo, yo disponib pou kontinye travay, yo disponib. Paske si w kontinye travay, se kankou w ap travay pou ryen. Piske ou menm kòb la pou travay la, w ap touche si w p ap travay. Donk ou rete travay. Donk lè w rete travay, lè sa a, se yon tan espesifik aktyèlman. A lenteryè de 10 an, de kounye a la, pandan 10 an ankò, nou gen yon mann nan dyaspora ki pa mande mye de vini paske yo la, yo disponib, yo vle ede peyi a. Men se ke m rive konprann ke menm lè ke moun yo pran retrèt, lè ke yo te kòmanse travay bonè, se ke la ankò yo gen ase de kapasite, ase de lisidite pou vin rann sèvis a la popilasyon ayisyèn. Wi. La se enteresan e on a assisté à l'effritement de valeur à l'époque des Duvalier. Nou konnen kòman ke sa te ye. Men jodi a se pa sa ke n ap pale de li, se avèk Madam Belliard ke nou ye. Madam Belliard, nòmalman di nou se ke an tèm d'ouvrage, est-ce que là on est à la première apparition de Madame Belliard? Est-ce que c'est le premier livre de Madame Belliard? Oubyen èske Madam Belliard gen plizyè liv ke li ekri? Non, m ekri yon lòt liv deja, men se te pou le Canada. Ok, enteresan. Donk, se yon liv ki te davantaj pou les personnes âgées, paske se te yon domèn ke m espesyalize ladan l. Donk, men se yon liv apeprè parèy, men se pou yon popilasyon kanadyèn. Ok, enteresan. Aprè ou fin ekri yon liv pou yon popilasyon kanadyèn, e jodi a ou fè yon chanjman, ou vin ekri pou la popilasyon ayisyèn, espesyalman la vil du Cap Haïtien. Kisa ki eksplike dirèkteman chanjman sa a? Men se paske lè m fin ekri pou, m travay pou le Canada, m ekri, m di bon, la kounye a la, je vais vraiment commencer à travailler pour Haïti. Intéressant. Donc, j'ai décidé de travailler pour Haïti. Men mwen gen yon ti presizyon ke m ap fè pou ou, se pa vrèman pou la ville du Cap que je le fais, c'est pour la région Nord, et dans la région Nord, j'inclus le département du Nord et le département du Nord-Est. C'est comme, c'est presque le Grand Nord. Oui, c'est presque le Nord. C'est presque le Grand Nord. C'est intéressant. Et le titre du livre, c'est bien Le Nord d'Haïti et la santé, un appel à l'action. Tit sa, Madam Belliard, se kote ke l soti? Ban m, si m t ap pi dirèk, m t ap di w ke se kisa ke w te wè ki pèmèt ke se tit sa ou chwazi. Èske pa t gon bann lòt tit ki t ap vasiye, ki t ap fè va et vient nan lespri w, avan ke w rive mete nan bon kreyòl, mete lapat sou tit sa? Bon, ce qu'il faut, d'abord, m fè pati d'un groupe de professionnels au Québec. E gwoup sa a, sa n twouve ki di, de tanzantan nou antre isi, e nou kòman, nou gen de ti fanmi tou isi. Donk, n ap gade ki yo nan inivèsite Limonad et autres, n ap gade liv ke y ap etidye. Pi la, se malere paske liv ke y ap etidye, y ap pale de Madame Lafontaine, y ap pale de Paris, y ap pale de patou, pa gen okenn rapò avèk kote y ap viv la, reyalite a pa, vwala. Donk, motivasyon an un peu moindre paske konparativman a nou menm ki etidye nan peyi etranje, lè n ap etidye, tout liv ke m t ap etidye lè m te nan Inivèsite Monreyal, se liv ekri pa des Québécois. Intéressant. Donk, nou, les Haïtiens n'ont pas assez de livres écrits par des Haïtiens pour des Haïtiens et pour la région du pays. Donc, nous avons décidé de commencer à écrire. Donc, ça, c'est le premier livre que m ekri pour Haïti, mais on en a d'autres. Comme par exemple, mon prochain livre, ça va être Le Nord d'Haïti et la famille, un appel à l'union. Ah là là, On lòt k ap genyen Le Nord d'Haïti et la religion, un appel à l'ordre. Bon, m eseye fè yon ti kanpo, madam. Se ke m wè nan liv la, tèm apèl la, prèske tout sa ke w ap di m yo, yo repete. Wi. Mo apèl la, se kòman ke w wè l? Se un appel à la, pour motiver les gens du milieu. C'est un appel pour l'union entre la diaspora et les gens à l'interne, pou k'ansanm, pou nou fini pa sòti de sa nou ye a, pou gon devlòpman dirab. Ok. Donk, se yon apèl pou mete la men a la pat. Wè, se enteresan, e sa raple m antrevi ke n te gen avèk mesye Michel Guesly ki te pale de yon konbit. Èske la, m pa konnen èske tèm konbit la, aprè 40 an a leksteryè, èske tèm konbit la pa ka, èske li ka parèt yon ti jan etranj pou ou, oubyen se yon apèl konsa ke w vle fè? Non, a lenteryè liv la, w ap pral wè ke gon chapit, paske gen twa pati nan liv la. Ok. Liv la gon pati sosyal, premyè pati a se sosyal, dezyèm pati a se pati sante an, e twazyèm pati a se pati ekonomik lan. Ok. Nan pati sosyal la, se pati tout prevansyon, tout konpòtman nou, tout sa nou fè ki pèmèt nou genyen yon bon système de santé ou ke nou pa gen yon bon système de santé. Donk, men tout sa pou te dire que quand tu m'as parlé de konbit, m pale de konbit nan liv lan. M esplike ke, donk, pou reponn dirèkteman à ta question, mwen, se pa yon konbit, se yon benevola li ye. Paske konbit, pou, suivan konsèp konbit lan, se yon pwoblèm ki egziste e tout moun met tèt yo ansanm, ou kòmanse a yon dat, ou rezoud pwoblèm nan, ou fini a yon dat. Ok? Nan konsèp konbit lan, gon debi, gon fen, pou yon koz byen detèmine. Ok? Alò ke m esplike, se du bénévolat, se du volontariat, se ladan gen, se yon lòt konsèp. Se yon konsèp, yon koz sosyal. Ou pa genyen yon debi, ou pa gon fen, men ou toujou enplike toultan e ou gon sòt de responsabilité civique dans le bénévolat qui fait que tu as l'obligation de t'impliquer et pour une cause sociale, sans pour autant ou pa konnen moun nan. Se koz la ke w vize. C'est la différence qu'il y a entre bénévole et konbit. Ah là là, sa se vrèman enteresan. Mèsi madam. Mais on va la voir de façon détaillée dans le livre. Ok, se enteresan, se ke ou menm k ap gade show lan la, nou envite w pou ke ou kapab al li liv sa, e sou peu, n a pral di w kote ke w ap jwenn liv sa. Nou gen toujou avèk nou, se madam Lita Belliard, ki se yon ekriven ki fè anviwon 40 ans de carrière au Canada, e ki jodi a vin fè yon ti pale avèk nou nan Kisa w fè. Se yon chans ke nou gen pou ke nou resevwa w jan de moun sa yo. Madam Belliard, se ke gen yon kesyon ke m te vle poze w ki enteresan. Erezman w di m ke liv la gen 3 pati. Men lè ke m wè di le nord d'Haïti et la santé, èske m te pran l de fason restreinte? M te gentan wè ke w ap pale dirèkteman de sante jan ke nou wè l. Èske nan liv la, ou pale dirèkteman de la santé, oubyen se yon ansanm deleman ki koz ke nou pa an bòn sante? Se kòman w eseye trete tèm sante a nan liv la? Nan pati sante a, m prezante l de, li gen 2 gwo chapit nan, 2 pati nan pati sante a. Premyè pati an, se tout aspè legal, tout lwa, ok? Èske nou respekte lwa yo? Kankou m ta di w, ou gen la loi de la santé di ke tout moun genyen dwa gratuitement à la santé, endepandamman de pwoblèm ou e endepandamman kote w abite. Ke w abite nan fon bwa e ot, tout moun gen dwa sa. Or, c'est faux. Donk, m esplike un petit peu pourquoi que c'est pas vrai. M esplike pati legal la, m esplike pati administratif lan, tout estrikti administratif lan, men m fè konparezon ant sa nou, kòman nou òganize nou an sante, nan sistèm sante an, e kòman sistèm de sante a òganize atravè lemonn, pou montre ke fay, la ou gon fay. Ok? Dezyèm pati ke nan pati sante an, se ke m te gen yon ankèt ke m fè pou m gade ki moun, kote moun yo, yo trete moun, moun ki abite nan le Nò, kòman yo trete yo, kote yo trete yo, e ki pwoblèm ki genyen kòm tèl. Donk, m fè tout devlòpman tout sa. M te gen objektif pou m te rankontre 300 moun, men malerezman, m fini pa konstate ke moun pa reponn a ankèt isi si w pa peye yo. Fò w peye yo paske yo panse ke m te gen yon kòb, ke yo panse ke gouvènman ba yon kòb, gade kòb la pou yo, w ap poze yo kesyon gratis. Pwoblèm d'éducation, malheureusement. Se sa. Donk, finalman, je l'ai fait avec 50 personnes. Ok. E m fè li avèk, e m te divize moun yo an klas sosyal. Ok. Donk, m te genyen, e m te mete boujwa, m te mete klas mwayèn elve, klas mwayèn fèb, m te mete ouvriye, e m te mete moun afè bon, afè pa bon ditou, ditou. Ok, ok. E m te gen, se moun an vil, moun an deyò, moun nan, e un peu partout. Ok. Donk, pou m te fè evalyasyon sa a, pou m wè kote yo fè. Donk, tout deskripsyon sa a, m esplike yo. Men, an rezime, ce qu'il faut saisir, c'est que ke w milyadè, ke w pòv, si w gen yon kriz kadyak a 7 è di swa, w ap mouri la. Paske w menm si w gen lajan, ou vle fè yon avyon vini rapidman, e pa genyen, non, se pa nonb de tan, se ke pa genyen limyè nan ayewopò a. Donk, avyon an pa ka desann lè fè nwa. Donk, moun, quand on vit dans un pays, il faut vraiment s'organiser pour avoir un bon système de santé sur place. Intéressant. C'est ce que j'ai écrit et pour ce qui est assez important, c'est que partout dans les pays occidentaux, partout dans les pays de développement, la santé, le système de santé est un vecteur d'économie. Pour tous les gouvernements des pays développés, un bon système de santé permet un développement économique. Si pa gen yon système de santé, ou pa ka gen développement économique. D'abord, d'ailleurs, Covid, problème coronavirus la vient de prouver ça. Parce que tout Kowona vini, yon dal konpayi ap fè fayit. Paske moun yo pa an sante. Donk, lè w pa gen anplwaye an sante pou vin travay, konpayi pa ka mache. Non, sa se yon apwòch ki enteresan e ke la, m panse sa k fè li parèt enteresan se ke anpil fwa menm ouvriye yo lè y ap an kèlke sòt revandike, ou pral wè ke yo souvan ap pale de sa. Paske yo pa teni kont reyèlman de sante yo e yo estime ke konpayi yo se kwa se ti ji ke y ap gen an yo fin pran, lè yo fin pran ti ji a epi yo pran ma yo lage l kèlke pa. E jodi a ki pa bon pou antrepriz la, paske w ap gen bezwen l ankò. Wi, paske isit yo kapab fè sa paske genyen yon mann de pèsòn an chomaj. Men lè w pa gen yon peyi ki an chomaj, ou plis konprann sa, sante a vin pi enpòtan paske ou pa gen anpil moun ki an chomaj. Ki disponib pou ou, ki disponib. Donk si ou pa ka gade tout moun an sante, sa vle di ke ou ka fè fayit. Donk ou oblije genyen yon sistèm de sante trè enpòtan. Isi, si nou te gen yon bon sistèm de sante, dyaspora ki fini a la retrèt yo, nou ta vin isit. Paske anpil nan yo pa vini, yo prefere al achte kondo an Florid, achte kondo o Meksik e ayè, paske yo di si yo malad, ki moun k ap pran swen de yo? Yo prefere ale ayè. Alò ke y ap kanmenm kontribye o devlòpman ekonomik de la Florid. Y ap kontribye o devlòpman ekonomik de lòt peyi yo kote y ap fè retrèt yo a. Si nou te gen yon bon sistèm de sante, nou t ap kapab vini isit de preferans. Wè, se vrèman enteresan, Madam Belia, se ke nou plizoumwen touche aspè sante a, ke nou estime ke se yon eleman enpòtan, yon eleman esansyèl. Mentnan, nou eseye de touche dezyèm pati nan liv la, ki se yon pati ki sosyal. Gen yon fraz an kreyòl ke w di ki enteresan, se tè ki bat, ki bwè dlo, ki bwè lapli de preferans. Atravè sosyal, kisa ke w vle fè moun yo konprann anndan liv la nan fraz sa a? Men, sa m vle fè konprann, se ke m eseye sansibilize moun yo a pouvwa ke yo genyen pèsonèlman. Se pa pouvwa o nivo politik, pa ditou, pa ditou. Ok, se vrèman enplikasyon, sa w ap fè toulèjou, konpòtman w, responsabilite sivik ou ki fè ke sa va mache. Si tout moun te dwat, si te gen yon relasyon de konfyans ant tout moun, sa vle di ke lè m al achte yon bagay, m konnen w p ap vole m, lè m al peye yon bagay, m konnen pa gon magouy, tout bagay, e chak taks ke, lè m ap fè yon bagay, m peye taks mwen, taks sa m konnen l ap prale o nivo de la sante. Se avèk fyète moun nan t ap peye taks li. Ou pa t ap plenyen pou w peye taks. Donk, se sa ke m vle fè konprann ke nou genyen yon pouvwa nan konpòteman nou kotidyènman pou amelyore tout sitiyasyon nou a lenteryè de peyi a. Nòmalman, se vrèman enteresan e pèmèt ke nan pati sa, m aprann fè moun yo konprann ke gon yon aspè edikatif ki vrèman enteresan la tou e gen yon aspè de konfyans, tankou m te vle di l talè a. Lè ke moun yo, pou ti antrevi, yo pa t dakò pou chita ansanm avèk ou, m kab di ke kòm moun k ap viv dèfwa, m te ka di gon mank de konfyans. Swa ke yo konn pran move kou, gen de bagay ki pase. Wi, se paske gon pwoblèm ki fè. Gon pwoblèm kèlke pa. Wi, sinon yo pa t ap gen reyaksyon sa. Pa t gen kenn pwoblèm, se ke nou chita pou nou pale. Wi, se paske yo eksplwate yo deja. Vwala, se rezon sa. E sa k fè ke m ta pral di ke m pa eseye defann yo, men kèlke pa, gen de trik ki pase. N a pral touche yon twazyèm pati, nou wè de pati deja, pati ki gen rapò avèk lasante, nou wè sur le plan social. Ann pran twazyèm eleman an. E se youn nan pati m te ka di w ki parèt yon ti jan dwòl, ann pran pou ann Ayiti. Se pati ki gen rapò avèk ekonomi an. Se kòman ke nou eseye wè ekonomi an an rezime, kòman w trete pati sa a anndan liv la? Bon. Dabò, pati ekonomi an, m kòmanse l kankou yon woman. Se yon liv ki senp, en, e m ka di w ke se yon liv k ap li kankou yon woman. Li pa gen okenn mo wonflan ladan k ap voye w nan diksyonè. Enteresan. Ok? Paske se yon liv ke m ekri pou mesye e madam tout le monde, pou les étudiants et autres. E, donk, pati ekonomi an, m kòmanse l avèk yon koup ki genyen, yon koup dyaspora ki abite laba a, epi ki gen de timoun, ki rantre a timoun yo pou montre yo kote yo te fèt, eksetera. E yo fè vwayaj la. Donk, m fè tout deskripsyon vwayaj la, tout sejou yo, e kote m fè sòti tout aspè, tout jewografikman, kiltirèl, ekonomik e ot. E aprè pati sa a, nan dyalòg paran yo a timoun yo, m fè resòti tout aspè ekonomik nan le vécu quotidien ki fè ke nou pa kapab avanse. Aprè, mwen montre kanmenm estrikti ki genyen, yon estrikti vrèman trè enteresan dans le Nord, paske nou genyen chambre de commerce qu'il n'y avait pas avant, nou genyen plizyè estrikti ekonomik pou ede peyi an devlope. E an menm tan, m fè resòti les projets qui existent. Il y a 20 projets, yon dal lajan ki egziste, Par exemple, pour le ramassage des déchets, pour le port, plusieurs projets avec des millions. Nou genyen près de 600 millions de dollars k ap dòmi avèk des projets établis, pwojè yo deja ekri, lajan yo chita la, epi moun yo ap ranse, y ap terjivèse. Ban m pran yon mo dirèk, madam, nan pati sa ke w ap di a, se ke la, on dirait que mwen ti jan pèdi, mwen eseye wè si ke m la. Se ke gen kòb ki disponib, men sèlman se, èske se pwojè yo ki pa vini fè kòb yo pa dekese oubyen? Pwojè yo la. Ok. Kòb yo la. Sepandan, se gon dyalòg ant moun yo ki depoze kòb la, mettons ke nan BID, kòb la depoze, donk se gen yon sòt de dikotomi ant, fò genyen yon appel d'offres, y ap reevalye, reevalye. Donk, fò genyen yon, sa ki manke nan semès, sa ki manke, se des journalistes économiques. Enteresan. Nou pa genyen jounalis. Jounalis isit, se jounalis ki jeneralis. Se jeneralis k ap pale de politik, politik. Nou pa gen jounalis espesyalis. Si nou te gen jounalis espesyalize an ekonomi, k ap swiv lajan sa yo. Ok? K ap di, men tèl lajan, 50 milyon tonbe pou tèl pwojè, tèl dat. Epi l ap swiv li. Konbyen la? Paske se piblik. Se piblik. Kote l ye, kisa l ap fè, eksetera. Alò ke moun yo, y ap manje kòb la de tanzantan nan pwojè, yo pa renmen pwojè a, epi yo rekòmanse, yon dal moun k ap fè etid pwojè, epi kòb la kòmanse a 50 milyon, bout pou bout, pwojè a, se apèn si gen 20 milyon k rete pou pwojè a. Ou konprann? Donk, se pou sa ke m fè pati ekonomik lan, pou montre ke l'argent est là, disponible, il faut que nou plis veyatif, il faut pou nou siveye moun yo, epi ban tèt nou plis pouvwa pou nou kapab fè yon jesyon de bidjè ki disponib pou nou. E avèk bidjè sa yo, e peyi a pral devlope, epi n ap gen yon bon sistèm de sante. Oh là là, en quelques minutes, madame, on dirait que, kòmsi m wè mwen menm k ap li liv la, m pa kòmsi m wè m fin li liv la, e m wè ke apèl ki lanse a, e mwen m resevwa l. Wi, m ba ou l. M resevwa apèl la. Paske jan n ap eseye pale la, se klè, se evidan ke lajan disponib, e gen yon eleman ke w touche la ki vrèman enteresan, se ke konn gen yon lajan ki disponib pou dè pwojè, sèl nan etid de dosye, etid de pwojè, kòb la konn pase a plis ke 70 pousan deja depanse. Èske yo fè? Kòman nou ka eksplike sa? Ebyen, se yon sòt de strikti de soudevlopman, dan sans ke tout peyi devlope yo, pou yo genyen yon notoryete, y ap pral di w ke j'ai donné 50 millions pour ramasser les déchets dans le Nord. Y ap pral di w sa. Men lajan tou nan won. Menm si se yon Fransè ki ba w li, menm Fransè a, li vin fè yon etid, li kote li vini an, li depanse 15 000 dola pou li gade. Yon lòt ki vini, epi gade yo, 10 vini, epi yo gade. Nan menm ti 50 milyon an, y ap manje, y ap manje. Ok, ok. Distans pou fini pa ranmase dechè sila, kòb la fini. Donk, si vous aviez vraiment des personnes sur place, compétents, pou nou ka mande èd dyaspora, dyaspora ap ede nou, pou kapab siveye moun sa yo, pou yo di sa pa ka fèt, c'est pas possible, il faut aller plus vite, c'est important. Et on a besoin de système de santé plus performant. Epi w ap siveye yo pas à pas, pas à pas. Yo t ap ba w bagay la mye, yo pa t ap fè trennen konsa. Sa pa gen sans. Pandan w touche aspè sa, madanm, n ap oblije rantre nan pati sa ki se entre la diaspora et la population. Trè souvan m estime que il existe un fossé, un grand fossé entre la population et la diaspora. On dirait que Dyaspora wè popilasyon an, se tankou wè se yon gwoup moun ki nan mandisite, pèmèt ke m fè apwòch la pou m di sa, se ke jeneralman, se ke lòske se popilasyon an ki vle fè apèl a la dyaspora, se kòmsi ke nan lespri dyaspora, popilasyon an se mande y a pral mande l. Non, pa vrèman, pa vrèman. Prezantman, kòm mwen di w, m kon, mwen menm, m se yon retrete dyaspora. M pa mande mye e m gen plizyè moun kankou m. Nou pa mande mye vini. Men la sèl choz ke m ka di w, ou pa ka atire foumi ak vinèg. Fò w atire foumi an avèk myèl. Alò, ranje kò nou, rele nou, mete yon ti tapi pou nou vini. Pou nou ka vini ale. Ok, se ke daprè sa ke madam Belliard di nou la, dyaspora prè. E dyaspora nou konnen ke li ede Ayiti anpil. Sur le plan économique, se evidan. Se evidan, se lè ke bank komèsyal yo fè 2 semèn fèmen, e n a konprann kisa ke dyaspora li menm li fè lè n al chèche yon seri de ti transfè. Men kounye a la, madam Belliard, pa bliye ke nou toujou sou Kisa w fè? Nou avèk madam Belliard, kote ke n ap pale de liv ki rele Le Nord d'Haïti et la santé, un appel à l'action. Liv la genyen 3 pati, li gen anviwon 13 chapit. Kesyon sa ka parèt yon ti jan dwòl. Se si ke w di m ke liv la senp, depi yon moun vle li, premyè a dènyè fraz w ap li l. Men si ke gen yon chapit ki parèt esansyèl, se ke yon moun ki trè prese, ki ap prale kèlke pa, ki gen posiblite pou li li yon sèl chapit nan liv la, se ki chapit oubyen ki pati ou t ap sijere moun nan ke li li anvan l ale? Pati ekonomik la. Pati ekonomik la. Pati ekonomik la, nan resi vwayaj la petite famille, l ap wè tou sa k ap pase dans le nord. E nò e nòdès, l ap wè tout paske moun yo rantre, m dekri desann yo, m ekri tout sejou yo, jou 1, jou 2, jou 3, ak tout aktivite, tout sa ki rive yo ki pozitif ou negatif, ou konprann? Donk, yo ka li pati sa a. Men, sepandan, yon moun ki vle gade inikman sistèm sante a, kòman sistèm nan fonksyone, ki sa l ye, se pati sante an pou gade. Donk, premye pati an, se pati vrèman prevansyon. Ki konpòteman nou, kòm Ayisyen, dan la rejyon Nò, ki fè ke nou nan eta ke nou ye la. Donk, lè nou konnen konpòteman an, lè sa a nou ka chanje l. Sa se premye pati an. Dezyèm pati an ki sante a, men yon moun ki vle li sèlman yon sèl pati, se pati ekonomik la. Sa ke m ka di nou tou an konklizyon, plizyè moun ki li liv la deja di m ke kòman sa se fè ke ou pale de le nord d'Haïti alors que ce que j'ai lu dans le livre se kankou tout Ayiti. Alò repons ke m bay, mwen di yo konsa, se pou gade Ayiti kankou on bon plat mayi ak aransò cho. Kounye a lè w fin fè yon bon plat mayi aransò, ou ke w renmen, sa se Ayiti a sa wi. Alò, lè ou pa ka foure kiyè w nan mitan mayi a, w ap wè l boule. Donk, ou manje l sou lè rebò. Ou manje l sou lè. Alò, se pou sa ke m mete l nan le nord d'Haïti. Donk, ce que je souhaite, vraiment, l'idéal, c'est que, avèk tout pwoblèm k ap pase Pòtoprens, ke le Nord en profite pour aller plus loin, pour un développement, pour devenir un exemple pour Haïti. Donk, se sa fè nou pran l sou lè kote kankou mayi an. Epi, avèk sa, lè y ap wè le Nord ap avanse, tout bèl bagay ke n ap fè, y ap pral wont, epi y ap pral pran egzanp sou nou, y ap pral kontinye. Donk, se pou sa m pa pran l an gwo, m pran l jis yon ti bagay pou n avanse. E jan yo souvan di l, la lumière vient toujours du nord. Èske se djòlè n ap fè? Men se sa ke l ye, se evidan. Se ke nòmalman nou pale de liv la e nou kwè ke a l'avenir, jan ke madam Belliard di, lòt depatman yo pa fè jalouzi, madam Belliard panse pou nou, men an atandan, nou mèt gade le Nord. Madam Belliard, nou fè yon bon ti pale, nou pale anpil, pale anpil fè kont. Men mentnan se ke anpil moun k ap gade show lan la anvi li liv la. Mwen, erezman, m genyen l. Men se si ke gen anpil jèn inivèsitè, gen lòt jèn, gen pwofesyonèl ki anvi li liv sa. Se kòman ke yon moun ka li liv sa, oubyen avan ke m rive la, pèmèt ke m di ke èske liv la ou te fè yon vant siyati, ou te fè yon lansman, se kòman sa te ye? Bon, ce qu'il faut comprendre, c'est que m pa fè lansman. Se yon bèl koyensidans paske yè, m te fè yon prezantasyon, yè se te l'anniversaire de l'hôpital universitaire Justinien ki te gen 132 ans. Erezman. Malerezman, y ap viv des situations difficiles, et cetera. Men m vini, lansman ke m fè a, se te pa pou vann des livres. Se te pou la fondation Alfred Belliard, ki sipòte pa Fatima Group, a acheté des livres et on a déposé des livres dans les universités. Sa vle di ke m fè yon prezantasyon inivèsite Limonad, qui s'appelle l'université Christophe. Wi, inivèsite, campus Henri Christophe de Limonade. Se sa. Alò, nan inivèsite sa a, mwen kite 15 liv. Donk, 5 liv pou pati medikal, e 5 liv pou nursing, e 5 liv pou les sages-femmes. Donk, tout moun nan linivèsite Limonad la ki ta vle li liv la, yo sipoze ale nan bibliyotèk sa yo, y ap jwenn liv la. M sipoze fè yon fòm, m gon fòmasyon demen ke m ap bay nan inivèsite Notre Dame Okap. M ap pral kite osi 10 liv nan linivèsite a. Donk yo ka jwenn li. Mwen distribye liv pou medsen e les résidents à l'hôpital Justinien. Mwen kite liv à l'hôpital de Milo. Donk, il y a des livres. Donk, si les gens veulent avoir, jis ale nan bibliyotèk pou li liv la, la Fondation Alfred Belliard distribye liv. Pa kont, m ap kite des livres à la rue 15, nan Haiti Shipping. Haiti Shipping, wi. Donk, si yo bezwen liv, yo ka adrese yo la, rue 15 B. E si yo bezwen liv pou achte, yo ka la. E malerezman, liv lan, se 2000 goud. 2000 goud, se 400 dola ayisyen pou, paske gen moun ki plis fò nan dola ke nan goud la. Madam Belair, ou pase nan plizyè inivèsite, ou fè kado liv, ou bay liv. Men mentnan, si ke genyen yon inivèsite kote ke ou poko pase, ki ta anvi pèmèt ke jèn oubyen etidyan yo li liv sa, èske fondasyon an gen ankò de liv ki disponib pou fè kado, oubyen èske w ap bay li a yon pri ki redui, question de faciliter la lecture de ce livre? Bon, d'abord, ce que je peux te dire, avant de venir, m te fè òf pou m fè prezantasyon an a tout inivèsite. Se inivèsite ki reponn mwen ke m fè. Lòt yo pa te vle. Yo pa te vle reponn. Madam Belair, padon, pa ale rapid nan pati a, pa ale rapid nan pati. Sa mande yon ti tan. Se ke lè ke w di, se ke inivèsite se ou site yo a, yo, se yo ki akeyi m, aksepte demann lan. Ki aksepte demann òf ke m fè yo. Lòt yo, yo pa t aksepte l. Se ke ou te ak demann lan pou ke ou te bay liv la, jis mete nan bibliyotèk sans un sou pou ke jèn yo li l. Non, m pa di ke m ap bay liv. Mwen di ke j'arrive, j'ai écrit un livre, que m prête à prezante liv lan, epi m ka bay yon ti kontribisyon. Ok, men m pa di konbyen liv m ap bay, si m ap bay liv. Donk, inivèsite ki di m wi, ki akeyi m a bras ouverts yo, se la m ale. Kote ki pa aksepte m yo, bon, m pa ta ka ale de fòs. Bon, sa se premyè chòz. Malheureusement. L'autre partie de réponse à la question, ça, j'y avais pas pensé. Le fait que ou poze m kesyon an, m ap pral reflechi là-dessus. Si fondasyon Alfred Béliard la aksepte bay plis liv, ça va être un plaisir. Je vais poser la question. Men m pa te panse a sa w di m nan. Ok, mèsi. N ap di tout inivèsitè, tout jèn k ap gade antrevi a la, liv yo ap dispo, liv yo nan plizyè bibliyotèk. E ou menm ki anvi liv la, ki anvi li liv sa, se sèlman 2000 goud, w ap ka li liv sa. Nou pale anpil, Madam Béliard, se moman pou ke nou kapab ale. Mizapa oubyen hormis la rue 15 B, ki kote ke nou kab jwenn liv la? Èske liv la li menm disponib tou sou entènèt la? On moun ka achte l? Èske sa pa fèt? Liv la disponib an liy nan yon sit de, oh, CPE. CPE. Je me rappelle pas. Je suis désolée, la, pa, men li disponib an liy, m ka voye enfòmasyon an pou nou. San pwoblèm, n ap pataje l. Epi, si moun nan vle li li an liy, li ka achte l. Se konbyen kòb yon moun ka peye pou li? Sa, m pa konnen. Li make sûrement anba sit la, m pa sonje. Ok, se nòmalman se ke gen yon ekip teknik k ap travay pou pati sila. Madam Béliard, m panse ke nou pale anpil e ke nou sot wè yon trè trè bèl liv ki se Le Nord d'Haïti et la santé, un appel à l'action ki trete twa eleman enpòtan, se lasante, le social et l'économique. Pou nou fini, Madam Béliard, se an konklizyon, men si m pa vle rele li konklizyon, se kisa ke ou menm ou kapab di a moun yo ki deja pral li liv la, e yon moun ki ka gade videyo sa ki pa gen chans pou l li liv la. Si w ta fè yon apèl a laksyon a yo, se kisa w t ap di yo pou nou fini? Responsabilite sivik lan, se li menm vrèman k ap al sòti nou nan sa nou ye a. Vwala. Responsabilite sivik la, se li menm k ap ede n sòti nan sa nou ye la. Ou tande mesaj la, Madam Béliard pa di anpil, yon ti kras koze. Ebyen, jodi a, ou menm, aprè ke w fin swiv antrevi sa, èske w pral li liv la? Si ke w pa li liv sa, èske ou prè pou pran responsabilite sivik ke ou menm ou genyen? Nou te kontan avèk ou nan pou ekip Kisa w fè a, nou te genyen Jean David ansanm avèk zanmi nou Rick t ap fè yon travay de main de maître dèyè kamera. Nou genyen Widjini Avna ki te la, ki t ap fè travay teknik nou avèk mesye yo. E nou ap toujou di sa, jodi a, Kisa w fè te pote Madam Béliard pou ou. N ap pote anpil lòt moun k ap fè travay ki pozitif pou ou. Ou menm jèn, nenpòt kote w ye, nenpòt depatman ke w ye, ou gen yon bagay ki pozitif ke w ka fè. Jodi a se jou pa w. Tankou Madam Béliard, se ki apèl ke w vle fè? Kisa ou menm w ap fè? Ansanm, n ap gen pou n travay paske Haïti doit renaître de ses cendres. Gisner Geffrard kòm prezantatè, n ap rewè ankò nan yon ti tan ki pa long.